Kèlke vèsè sou padon. Mak 11, vèsè 25. Lè nou kanpe pou n lapriyè, si nou gen yon moun nan kè nou, padonnen l, pou Papa nou ki nan syèl la ka padonnen peche nou yo tou. Lik 6, vèsè 37. Pa jije moun, konsa Bondye p ap jije nou. Pa kondane moun, konsa Bondye p ap kondane nou. Padonnen yo, konsa Bondye va padonnen nou tou. Lik 17, vèsè 3 a 4. Veye kò nou byen. Si frè w la tonbe nan peche, rale zòrèy li. Si l chanje konpòtman li, padonnen li. Si nan yon sèl jounen an li peche sèt fwa kont ou, si toule sèt fwa yo, li tounen vin jwenn ou pou l di ou, 'Mwen p ap fè sa ankò', se pou w padonnen li. Jan 8, vèsè 7. Men, moun yo t ap kouvri l ak kesyon. Jezi leve atè a, li di yo, Se pou moun ki konnen li pa janm peche a ba l premye kout wòch la. Jan 8, vèsè 10 a 11. Lè sa a, li leve, li di fanm nan, Madanm, kote moun yo? Pèsonn pa kondane ou? Li reponn, Pèsonn non, Mèt. Jezi di li, Mwen menm tou, mwen pa kondane ou. Ou mèt ale, men, pa janm fè peche ankò. Kolosyen 3, vèsè 13. Se pou nou youn sipòte lòt, pou nou youn padonnen lòt. Si nou gen kont youn ak lòt, wi, se pou nou youn padonnen lòt, menm jan Kris la te padonnen nou. Matye 5, vèsè 16. Konsa tou, se pou limyè nou klere devan tout moun, pou lè yo wè tout byen n ap fè yo, y a fè lwanj Papa nou ki nan syèl la. 1 Pyè 3, vèsè 9. Pa rann moun mal pou mal, jouman pou jouman. Okontrè, lè konsa, mande benediksyon pou yo, paske se benediksyon Bondye te pwomèt pou l ban nou lè li te rele nou an. Matye 6, vèsè 14 a 15. Si nou padone moun lè yo fè nou mal, Papa nou ki nan syèl la va padone nou tou. Men, si nou pa padone moun lè yo fè nou mal, Papa nou p ap padone peche nou yo nonplis. 1 Jan 4, vèsè 10 a 11. Men ki sa renmen an ye? Se pa nou menm ki te renmen Bondye, se li menm pito ki te renmen nou, ki te voye Pitit li a pou nou ka resevwa padon nou pou peche nou yo. Gremesi Pitit la. Mezanmi, si Bondye renmen nou konsa, nou menm tou, se pou nou yonn renmen lòt. Amèn.